M pa janm wè atravè Labib kote mesye yo te bay yon ansèyman pou yo di se pastè k pou fè chwa pou fidèl. M pa wè sa. Tande byen. Nan ansyèn alyans lan, se te paran ki te fè chwa pou pitit. Paran. Sa vle di manman avèk papa ki te fè chwa pou pitit nan ansyèn alyans lan. E menm nan kilti nou, antanke Ayisyen, lè m ap grandi, lè m te piti, mwen te konnen se te paran ki te fè chwa, paran. De paran yo rankontre ansanm, epi yo chwazi pitit fi a, yo chwazi pitit gason an pou yo kapab marye. Men pou le moman, sa pa fèt ankò. E pa gon ansèyman atravè Labib kote apot yo, yo te kanpe pou yo te di, se yo k pou fè chwa. Non! Sa pa ekri pyès kote. Kòman se pastè k pou fè chwa pou fidèl la? Sa pastè a ye? Pastè e Jezi l ye? Pastè e Bondye l ye? Gen anpil legliz, pastè yo pran fidèl yo tankou timoun ki ret avè yo. Gon nèg ki marye ak madanm ni, l al wè pastè a, pastè a fè nèg la met ajenou, lè madanm ni rele l, li di l papi mete m ajenou. Ki derespektan sa? Twòp zonbifikasyon. Ou mache nou asanble, ou dwe respekte pastè a. Men w pa esklav pastè a. Kòman pastè a pou fè chwa pou fidèl la? Jiskaske gen pastè ki pran fidèl, yo met bag nan dwèt yo. Gon pastè, yon nèg marye avèk yon fi. Nèg la marye avèk yon fi wi. Pastè a di nèg la, e prete m prete w sèvant lan. Ki derespektan sa? M marye avèk yon fi, pou pastè a di m e prete l prete m sèvant lan. Mezanmi, ki kote levanjil sa ekri? Si nou jwenn vèsè a voye l pou mwen non. Si yon moun ou gen vèsè kote se pastè a ki pou fè chwa pou fidèl la voye l pou mwen. Voye vèsè a pou mwen. Lè m gade nan Actes des Apôtres chapitre 2, le verset 42, Bib la di m konsa, yo te chita dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Mwen pa janm wè nan enseignement des apôtres kote se pastè a ki pou fè chwa pou fidèl. Twòp zonbifikasyon, twòp moun egare nan sektè a. Non! Sa pa dwe fèt pyès kote. Pastè pa kab fè chwa pou fidèl. Non! Non! Pastè a kapab oryante fidèl la. Li kapab di fidèl la, ou pa gen dwa marye avèk yon payen, paske li biblik. Paske Labib di, ne vous mettez pas avec les infidèles, sous un joug étranger, car quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Wi, yon pastè kapab oryante fidèl li. Li di fidèl li, pa marye ak payen, pa marye ak vagabon. Non. Pa marye avèk mesye sa paske l pa konvèti. Pastè a ka konseye w sa. Men pastè a pa gen dwa di w men a kiyès pou marye. Bon, gon pastè k kanpe legliz li, li di bò isi a, e mwen k pou ba yon nèg yon fi. Oh! Men pastè sa w plis ke Jezi? Ou plis ke Jezi? Oh! Yon nèg marye avèk yon fi, yon nèg marye avèk yon fi mes frères et sœurs. Pastè a kanpe l di nèg la konsa, fi sa w marye avè a, se prete m prete w li. M tap tou di pastè a, ou mèt pran l. Non, ou mèt pran l. Paske yon nèg pa ka marye avèk yon fi, pou pastè a di nèg la konsa, se prete l prete fi a. Fi sa e madanm ou li ye. Yon pastè, yon pastè ap pran madanm sèvitè de Dye, li pral fè de twa semèn avè w nan misyon, san mari fi a pa konnen. Pou m gen madanm mwen, madanm nan kay, pou yon pastè pran madanm mwen, li pral nan misyon avè l. Ki derespektan sa? Oh! Madanm sa e madanm ou li ye? Si yon pastè respekte tèt li, si l bezwen yon madan sèvitè de Dye, se sèvitè de Dye a pou l rele. Dayè yon nèg pa ka zanmi madanm mwen plis pase m. E mwen w ap zanmi avan. Si w bezwen madanm mwen, w ap zanmi m. Yon nèg ap rele madanm mwen dizè, onzè diswa, sa pou fè madanm mwen? Kounye a tout nèg bezwen fè kidam pou jèn fi pou yo kapab kouche yo. Tout nèg bezwen fè kidam pou lafami. Gen anpil pastè ki bezwen fè kidam. Se pou yo ka konn sekrè w wi. Lè y ap preche pou yo ka preche sou do w wi. Non! Sa pa ekri pyès kote pou pastè ap met bag nan dwèt fidèl. Sa pa ekri pyès kote. Yon pastè w marye, w marye ak madanm ou. Si w bezwen met bag, met bag nan dwèt pitit ou. Yon nèg pa ka marye yon fi pou pastè a di konsa ke, o e prete m prete w fi a. Fi a e madanm ou li ye? Non! Pastè pa gen dwa di se li k pou chwazi pou fidèl. Non, pastè a ka oryante fidèl la. Li ka konseye fidèl la. Li ka di fidèl la pa marye ak payen. Ou tande byen? 4. Nou rantre nan dosye ofrand. Mes frères et sœurs, jounen jodi a nou tonbe nan yon kriz. Nan ki kriz nou tonbe? Kounye a moun pa fè ofrand nan kòbèy ankò. Kounye a nèg fè ofrand nan dra. Nèg fè ofrand nan boutou. Oh! Mezanmi, Nou mele nan levanjil la. Nèg la ap fè ofrann, li fikse konbyen kòb pou moun bay. Non! Nan 1 Corinthiens chapitre 9, le verset 7, la Bible dit que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte. Gade, piga pèsòn bay avèk tristès ni kontrent. La Bib di piga pèsòn bay avèk tristès e kontrent. Gon lòt raketè, on lòt magouyè, li kanpe devan w, li di w konsa, se pou bay yon ofrann ki fè w mal. Oh! Mezanmi tande wi. La Bib di se pou bay san tristès ni kontrent, gon lòt magouyè k di se pou bay yon ofrann ki fè w mal. E pandansetan Bib la di que chacun donne comme il a résolu en son cœur. 1 Korentyen 9, le verset 7. Mezanmi, rele chalbare dèyè magouyè sa yo. Magouyè k ap fè ofrann a dra. Rele chalbare dèyè vòlò sa yo. Nèg k ap fè ofrann avèk dra. Nèg k ap fè ofrann nan gwo boutou. Rele chalbare dèyè yo. Nèg k ap fè 10 ofrann nan yon sèvis. Nèg k ap fè 15 ofrann nan yon sèvis. Mezanmi, anmwey! Pou nèg kanpe nan asanble, li di legliz la konsa, si w kontribye nan ofrann sa a, si w voye zèl ou, si w voye kachap ou, si w voye moncash ou, bank lan ap fè yon erè. Oh! Mezanmi, magouyè a di, se pou yon bank fè yon erè, pou yo lage yon lajan sou akawont ou. Oh! Mes frères et sœurs, an nou onèt. Antanke kretyen, si yon bank ta fè yon erè, epi l ta fè yon kòb sou akawont ou, antanke kretyen, ou dwe remèt kòb sa a wi. Kòb la pa pou ou non. Non. Si yon kretyen, ou wè gen yon lajan k tonbe sou akawont ou, se pa ou ki te met lajan an. Ou wè lajan an tonbe sou kanè bank ou, remèt kòb la. Parèt nan bank lan, di bank lan, m s on kretyen, m pral nan syèl. M pa sezi pou lajan. Yon kretyen pa sezi pou lajan. Yon kretyen pa sezi pou lajan. Yon kretyen pa sezi pou machin. Yon kretyen pa sezi pou viza. Yon kretyen pa sezi pou rezidans. Non! Yon nèg pa gen dwa di legliz li, gade, bank lan pral fè yon erè. Si bank lan fè yon erè, remèt lajan an. Si w kenbe lajan w se yon vòlò. E gen anpil nèg a bib, yo pi rèd ke bandi yo. Gen anpil nèg a bib ki pi vòlè ke nèg savyen yo. Paske bandi a, lè w kwaze avèk bandi a, li rale zam sou ou pou l pran kòb la. Men nèg a bib la, li pa rale zam sou ou non. Non. Li pran kòb la avèk metòd. Lè Jezi wè foul, Jezi di, mezanmi, kòman m pral bay foul sa manje? Lè nèg kounye a wè foul, yo di ofrann lan pral gra. Ofrann lan pral gra. Lè Jezi wè foul, Jezi ap bay tèt li pwoblèm, kòman l pral ba yo manje? Jezi ki gade foul la, pandan foul la ap mache dèyè l, Labib di nou konsa, li emi de konpasyon. Pandansetan, jounen jodi a, depi nèg la wè legliz li foul, li di ofrann la ap gra, magouyè, koken. Nèg k ap fè ofrann 10 fwa nan asanble, nèg k ap mande moun ofrann Salomon, ofrann nan dra, ofrann Estè, ofrann Naaman, ofrann Jeriko. Non! Que chacun donne comme il a résolu dans son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. On magouyè pa ka kanpe li di, gade voye kòb la, gon bank ki pral fè yon erè, ki pral voye la sou akawont ou. Si yon kòb tonbe sou akawont ou, mes frères et sœurs, remèt lajan, tande. Ou se kretyen, remèt lajan. Kretyen, remèt lajan. Lè w se kretyen, si w wè gon kòb ki pa kòb ou, li sou akawont ou, ou dwe remèt li. Kretyen w ye. Jodi a nou gen.